Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan antre lakay ou jodi an pou n kapab pote pou ou tout bèl enfòmasyon k ap domine spò lan ann Ayiti e aletranje. Nou espere ke w te pase yon trè bon wikenn. Nou pral pase yon trè bòn semèn akonpanye de magazin pa w la ke w renmen anpil la, ki se dejanews.net. Enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo, se kesyon vyòl kote yo site non Doktè Yves Jean Bart, ki se prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, kòm moun ki ta rive vyole kèlke demwazèl anndan Ranch Kwadèboukè. Lòt enfòmasyon nou pral gen pou n pale avèk ou, se kesyon chanpyona nasyonal yo ki kanpe aletranje akoz de kesyon kowonaviris la. Dabò, n ap demare avèk chanpyona yo. Enfòmasyon ke nou rive jwenn sou plizyè chèn entènasyono, ekip foutbòl yo rekòmanse ap demare avèk antrènman yo. Pami peyi sa yo, se Lafrans, Itali, Espay, se peyi ki kòmanse ap redemare avèk aktivite spò la. Genyen Pòtigal nan 2 semèn ankò, chanpyona li menm li ka reprann. Se yon enfòmasyon lemond antye nan sa k konsène mond foutbolistik la, yo trè kontan kote ke yo pral reviv yon lòt fwa ankò sipèsta ke yo renmen anpil yo, ki se Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, pou site ke sela. Nou espere nan jou k ap vini yo, atlèt sa yo kapab sou teren pou vin bay bèl spektak ke yo te konn abitye bay e fè pi bèl bagay toujou. Nou rive rate ane a Copa America akoz de kowona. Nou rive rate tou Koup d'Eròp ki t ap fèt pou vakans lan, li p ap rive fèt ankò. E menm Olenpik. Antouka, chanpyona yo pral redemare, se ap trè byen. An esperan ke ane 2021 an, nou reviv tout sa ke nou te pèdi pou 2020 an. Tankou n te di w li nan demare, pandan n ap demare emisyon an, se kesyon vyòl. Yo nome, yo rive site mesye sa n ap gade la sou ti ekran nou la, Doktè Yves Jean Bart, le président de la Fédération Haïtienne de Football. Nou menm nan magazin dejanews.net, nou gon jan nou trete enfòmasyon. Telespektatè, telespektatris magazin dejanews.net, nou menm nou gon jan nou wè enfòmasyon yo. Nou pa pale de rimè. N ap swiv dosye a. Toutfwa ke nou gen tout enfòmasyon yo, n ap pote l pou ou. Kiyès ki Dadou Jean Bart? Dadou Jean Bart se prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Pase anviwon 5 an nan tèt federasyon an. 5 dènye mwa k sot pase la yo, pandan 2020 an, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl fè eleksyon pou nome yon moun nan tèt federasyon an. Se menm mesye sa ankò ki pran tèt federasyon an. Sa pral fè l 6 an. 6 an, se pa yon kado. 6 an, se fwi travay li ki ba l rezilta 6 an sa. Gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan. Gen moun ki satisfè, gen moun ki pa satisfè. Se nòmal. W ap jwenn pou, w ap jwenn kont. Nou p ap di se yon fos enfòmasyon. Nou p ap pral rete menm jan avèk lòt moun k ap pote enfòmasyon sa a ba nou yo, pou nou di selon. Non. Nou pral nan sous enfòmasyon an, toutfwa ke nou jwenn enfòmasyon an li vrè, n ap pote l pou ou. Antouka, rete swiv magazin ke w renmen anpil lan, ki se dejanews.net, pou w kapab konn vrè orijin dosye sa. Pa bliye, si w kapab toujou vle sipòte nou pou n kapab pwogrese, se toujou ede nou. Pou ede nou, se kisa pou fè? Se gade anba w la sou ti ekran an, w ap wè yon klòch, w ap klike ladan l, konsa w ap abòne, e konsa w ap sipòte nou. E nou menm, n ap kapab jwenn mwayen pou n kapab pote pou ou tout enfòmasyon ke w ap renmen. Nou di w mèsi, rete toujou branche magazin nan, konsa w ap enfòme bokou plis. Mèsi.